Voilà, c'était. Voilà, e pa voilà, voilà pa egziste ankò. Digicel se te yon moun ki legliz. Pandan legliz la, men moun k ap fè ofrann lan, ou konnen depi lontan moun toujou ap bay timoun yo vye non, yo rele l de dwèt nan bouda. Vwala. Epi, pandan pastè a ap ranje l pou l al fè ofrann. Men, pandan l pral fè ofrann lan, l ap chache patnè k rele de dwèt nan bouda l pa ka jwenn li, menm se ki lè l t al pipi. Men te gen yon mesye ki ale legliz ansanm avèk pitit gason l. Epi pastè a vire kò l, li di, ou konnen, legliz la pa ka kòmanse pou l fini san l pa fè ofrann. Men patnè pou ki fè ofrann nan rele de dwèt nan bouda. Epi pastè a vire di, Bondye beni nou! Tout moun di amèn! Bondye beni nou! Mwen di amèn! Epi lè misye wè l ap pèdi kòb ofrann nan, li di, de dwèt nan bouda! Epi tout moun legliz la, tout fidèl desann pantalon yo, de dwèt nan bouda, de dwèt nan bouda, de dwèt nan bouda. Men yon demwazèl ki te rele Talou, oh, oh, de dwèt nan bouda. Epi ti pitit la menm ki te avèk papa l, li di, papa, de dwèt la pa ka antre. Li di fè l pou volonte pastè a, fè yon dwèt nan bouda. Li pran dwèt la fè nan bouda l, men pastè a. Wè ou menm piti sa, ou menm tou zoklo. On zoklo m ap flanke w. On nouvèl li di a fè yon sèl dwèt nan dèyè l. Wi, li di fè pou la volonte pastè a. Mezanmi nou konnen la. Adolesan m pral blaze w tande, ou jwenn jodi a. Bon, ann lage, mete l sou mute. Bon, ok. Aben, mwen m gon bèl blag nan bouda m la, frè m. Si w pa gen sou, w ap desann. Chak moun ki bay blag la, depi l pa bèl, w ap ban m 100 pren. Ok. Ala se tout nèg ki vin kè nan Ban mwen ti pantalon.